James, jodi a m gon grenn mesaj pou nou. Anpil nan nou, nou pa konnen ki kote moun nou genyen nan antouraj nou yo, se kòmsi m te kapab di nou, nou pran may moulen, diri, ble, pitimi, nou mele tout ansanm. E se youn nan rezon ki fè anpil bagay pa ka mache pou nou. Paske moun nou genyen nan antouraj nou yo, se pa de moun ki gen menm vizyon ansanm avèk nou. Se pa de moun ki gen menm deviz ansanm avèk nou. Ok? Kisa m vle di pa la? So, si ou se èg, ou sipoze antoure w ansanm avèk èg. Ou pa ka di m ou se èg pou asosye w avèk pijon. Ou pa ka di m ou se èg pou asosye w ansanm avèk kana. Epi se menm jan, moun w ap asosye w ansanm avèk yo a, yo sipoze moun ki gen menm vizyon ansanm avèk ou, menm deviz. M ap repete l ankò, si w se èg, ou sipoze antoure w avèk èg, paske sèlman èg konprann èg. Pijon pa konprann èg. Kana pa konprann èg. Ebyen, ou se èg, antoure w avèk èg, epi w ap wè diferans lan. So, gen de moun ki pa sipoze nan antouraj ou. Gen de zanmi ou fè, moun sa yo pa sipoze zanmi w. Gen de kote ou ale, ou pa sipoze ale la. Gen de bagay w ap fè, ou sipoze di non, sa pa pou ou, ou pa sipoze fè yo. Ebyen, se yonn nan fason ke w ap kapab viv alèz, epi tout sa w bezwen fè, w ap kapab fè yo trè, trè, trè fasil, w ap kapab fè yo alèz depi w antoure w ansanm avèk moun ki gen menm vizyon, menm deviz ansanm avèk ou. Ou se èg, antoure w ansanm avèk èg. No more pijon, no more kana, no more poul. Ou sipoze w antoure w ansanm avèk èg. Paske sèlman èg konprann èg.